dòk. Oh, bonswa ti cheri. Kote m ta prale la wi? Men m on ti jan prese. M ap gentan di w sa m ap di w la. Dòk, se yon bagay m bezwen, yon remèd. Sa l ye la, sa l ye la? Pou tetan m te ka gwosi. M wè m tetan m manke gwo, m bezwen pou tetan m gwosi. Vin. Ou bezwen pou tete w gwosi? Wi. Ah, ou gen chans wi ti pitit. Ak kisa dòk? E nan semèn anwo k ap vini la, m gen menm randevou sa ke Fatima wi pou m ka rezoud pwoblèm sa pou li. Ou gen anpil chans. Ou konn sa w ap fè? Sa l ye la? Nan semèn nan, ban m wè, petèt demen. Ou mèt tcheke m demen vè 3 zè. Tcheke m demen vè 3 zè de lapremidi. Mwen pral fè 3 zèdtan byen souse tete w. Oh! Wi! Men fè 3 zèdtan byen souse tete w. An yon semèn, tete w sipoze gen gwosè nòmal, ti cheri. Ok, dòk. Bon, mèsi, kòm nou dizon. Anben, kòm nou dizon, tcheke m demen a 3 zè. Ok, dakò. Oh, my nigga. Oh, sa k ap fèt la, menn? Ou konnen, lopital la, m parèt la. Enben, ok. Cheri, men dòk la. Oh, dòk la sa? Oh, kòman w ye la, ti cheri? M la, wi. M te gen yon randevou avè w jodi a, vre? Wi, dòk. Bon, e moun sa w mache avè l la? M pa t di w mache avè moun, e pa nan operasyon w ap vini. Dòk, m te bliye di w sa. M ta pral vin ak mari m nan. Poukisa la? Dòk, girit li piti. Oh! Hey! Hey!